How are you doing? Are you doing okay? Donk, m espere tout moun ok. Donk, jodi a nou pote yon lòt leson pou nou. Kote nou pral pale de abbreviation. Abbreviation nan, donk se abrevyasyon. An franse ou di abrevyasyon, an anglè ou di abbreviation. Donk, what is abbreviation? Abbreviation is a shortened form of a word or a phrase. Donk, se fòm kout de yon mo. Pa egzanp, for example, Eng is the abbreviation of English. Eng is the abbreviation of English. Ok? Nou pral pale de abrevyasyon. Ki kote ou itilize abrevyasyon yo? Pafwa yo itilize abrevyasyon lè moun yo ap ekri. Donk se pou rezon sa ke nou vini avèk kou sa jodi a, se abbreviation text messages. Be in mind, we don't use abbreviation for spoken English. We use it for written English. Nou itilize abrevyasyon pou anglè ekri, men se pa pou anglè pale. Donk w ap pale yon moun, li di w sa, donk se pafwa gen bagay yo di, yo vin antre l, men ki pa fòseman sa, se pou ekri ke l ye. Donk lè moun nan bezwen di w lol, donk an anglè, LOL, men sa vle di ke nou pral aprann sa yo, nou pral aprann sa yo jodi a, men avan pa bliye ke ou dwe abòne avèk chanèl la si ou poko fè sa. Men sa ki enpòtan, gen anpil moun di ke yo pa jwenn lè ke nou lage videyo notifikasyon, se paske yo pa aktive bouton notifikasyon an. W ap wè gen yon ti klòch, klike sou li, epi klike sou all, oubyen todo, ok, oubyen tout. Ok, lè w klike sou li, w ap jwenn tout videyo ke nou lage yo. Apwopo sa, n ap vini pou n eksplike w egzakteman abrevyasyon sa yo an anglè. Alright, so let's get into the video. An nou antre anndan videyo a. Donk, m ap ekri avèk yon moun. Pandan m ap ekri avè l epi m voye PLS. Kisa l vle di? Kisa l vle di? What does it mean? Kisa l vle di lè m voye PLS ba moun nan? Men, pafwa ke gen moun, w ap pale, w ap ekri yon moun fòmèl, ok, ou pa konn moun nan, pa ekri kòmsi abrevyasyon ba li. Ekri mo a nòmal. Men si ou ekri abrevyasyon, ou itilize abrevyasyon pou zanmi w, ok, for your friends, you use abbreviation. But if you don't really know the person, please don't use abbreviation. Alright? Ok, nou prale. The first one we have for this video is LOL. It stands for, nou konn wè pafwa moun nan ap pale avè w, li voye lol, m di l konsa, LOL ba ou, kisa l vle di? Li vle di ke laughing out loud. Laughing out loud. Gon lòt siyifikasyon ke li genyen. It has another meaning. Please write it for me in the comment if you know it. M pa vle bay tou de, m vle ou menm fè w travay tou. Fè w travay. Lol la gon lòt siyifikasyon tou. Men m ba ou sa ki plis komen, ok? This is very common. I give it to you. And number two, when you see PLS, what it stands for? It stands for please. Please, ok? Please. P-L-E-A-S-E. I say please. If you send, you are writing me and you're saying, okay, PLS, it means please. If you want me to do something for you, you can send PLS to me. It means please. And after the third word, the third abbreviation is JK. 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 Moun nan ka di w yon bagay, epi ou menm ou ekri JK. Ou menm ou ka di l yon bagay pandan ke li pa si de sa w di a, epi w voye JK. Sa vle di just kidding. Donk se blag w ap bay. Just kidding. N ap ranse, n ap rigole. Just kidding. Moun nan ka di, pa yon bagay ki vrè non, it's not really true, but I'm just kidding. M ap jis amize m, ou konprann? Voye JK ba moun nan. Li di, just kidding. Alright? So after we have NP. NP means no problem. No problem. No problem. Okay? That's R. No problem. Okay? NP, no problem. And we have number 5, W8 means wait. And you are doing something, for example, you are chatting, maybe someone else calls you while you were chatting with me, and you say, okay, I'm sorry, I'm sorry, wait for it, wait for it. Or you just write W8, wait. You don't really have enough time to write all the word itself, but you try to write W8 only. It means that wait, and you are going to do something, or you got a call after you keep on the conversation with that person. So you simply write the word W8, means wait. And this is one I like, one of the most important abbreviation I like, and I often hear it on news when people say ASAP. You can hear this in spoken English too. And I say ASAP, AP means as soon as possible. As soon as possible. Okay? Yeah, I will do it for you ASAP. I'll do it as soon as possible. Okay? I will do it for you ASAP. I'll do it as soon as possible. And we have GF. GF means girlfriend, right? She is my GF. She is my girlfriend. Sometimes it is considered to be a slang word, but it's not really this, but it's an abbreviation. Abbreviation, I say GF. She is my GF. She is my girlfriend. Okay, let me write it for you. The meaning of it is girlfriend. Okay? I want you to be my GF, okay? I don't talk to my GF yet, so, you know, GF. And we have BF. BF means two things, but the first one I want to give you is best friend, and there is another one. I just want you to write it in the comment section below. BF li menm li gen de siyifikasyon menm jan avèk LOL oubyen LOL. M ba nou best friend, n ap ban m lòt la nan kòmantè. Ok? Best friend. You are my BF, you are my best friend. Okay? So if someone says to you too, you are my BF, what does it mean? Write it in the comment section below. Okay, but number 9 is IDK. Instead of writing the word I don't know, I mean the sentence like this, I don't know, you simply write the word, I mean the abbreviation IDK. Okay? I don't know. I don't know. Okay, I don't know you. Okay, I don't know you. IDK. Okay, number 10 now is oh my God, oh my gosh. Okay? Oh my God. Oh my God. Or oh my gosh. Okay, oh my gosh, oh mon Dieu. Ok, ou sèlman ekri oh my God, OMG, OMG vle di oh mon Dieu, oh Bondye m nan, bon kreyòl nou konnen kòman nou konn di l. Donk sa se oh my God. Nou prale la, let's go here, number 11, BRB, BRB, you might be in a talk show, and while you are on the talk show, you are going to get a pause. And it's okay, be right back. Okay, be right back. Sa vle di, n ap tounen, de retour. Be right back. BRB, vle di, be right back. Ou ka pale a moun nan tou, ou sèlman ekri yon SMS, epi w ap pale avè l ankò. Ou vrèman, ou pral di, n ap tounen, n ap pale. N ap pale apre ankò, oubyen n ap tounen, ou sèlman di, be right back, sèlman ou di, be right back, ou sèlman ekri BRB, vle di, be right back. Be right back. Be right back, BRB. Ok, n ap tounen. Be right back. Ok, we have LMAO. LMAO. Ok, means laugh my ass off. Oh wow, it's an expression for me. Laugh my ass off means that we can't really control your laughing. So we say LMAO, we say laugh my ass off. I mean, you laugh a lot. You can't really control that. And after we have the number 13, it's K. And you are talking to me and just wanna say, okay, okay. You simply write the word K. Okay. Okay. K. Sometimes people put this exclamation point. Okay, say, okay. Instead of writing the word okay, say K. Okay. And we have IMO. IMO stands for in my opinion. In my opinion. In my opinion. People sometimes say IMO, okay? But you say in my opinion. And we have DM. People you used to listen to this. People say, DM me. Yo itilize sa lè y ap pale tou, yo di DM me. Se kòmsi send a direct message to me. Send a direct message to me. DM means direct message. Mesaj dirèk, direct message. Number 16, we have GR8. It stands for great. Something has done something amazing. You say, great job, or you just write the word GR8. Say great. Great, good job. Thumbs up. Wow, I love this. TTYL. TTYL Say you are talking to me, I'm very busy doing something else, and you say, okay, teacher, TTYL mean talk to you later. Talk to you later. N ap pale pita. Olye pou w ekri talk to you later nan yon SMS w ap pale yon moun, ou sèlman ekri TTYL. TTYL vle di n ap pale pita. Vrèman senp. N ap pale pita. Alò, pafwa w ekri yon moun epi moun nan zzz, li voye mesaj zzz, sa vle di, èske moun nan kòmsi li pale twòp nan zòrèy ou? Tout sa ka la. E n ap gade, enben, when lè w make zzz, sa vle di ke you are sleepy. It means that sleeping. You are sleepy. You wanna go to sleep. You wanna go to eat the bed. Ou bezwen ale dòmi. Dòmi nan je w. Epi dòmi nan je w an anglè, ou pa bezwen al di moun nan, I'm sleeping now, I wanna go to sleep. No, twòp bagay. Sèlman ekri zzz konsa, moun nan depi l pale anglè, li konprann abrevyasyon an, epi l ap konnen se dòmi k nan je w. Dòmi k nan je m, tande? Ok? Men malerezman la m pa gen dòmi, m ap fè kou a la, m pa gen dòmi. M t ap lage yon zzz nan kòlèt nou la. So.